Dieu et seulement Dieu créa ces choses que nous appelons nôtres. Du plus grand au plus petit, la gloire ne revient qu'à Dieu et seulement Dieu. Dieu. Zanmi oditè e oditris Radyo Vi Nouvèl, nou salye w nan non Jezi. Nou rete kwè ke o kou de jounen an, nou te nan aktivite, nou te yon kote kèlkonk, men gras a Dye, nou reyini nan moman sa pou ke nou kapab louwe Letènèl. Semèn sa ki konsakre semèn de louwanj a Letènèl pou l'inauguration de la radio Vie Nouvelle. Mes chers amis, jodi an se yon plezi. Pandan ke nou ap tande ti mòso sa an background, Dieu est seulement Dieu, Bondye merite louwanj, Bondye merite adorasyon, e nou gen rezon pou ke nou kapab vini, pou nou kapab louwe Letènèl, ba l glwa li menm sèl ki merite. Dieu et seulement Dieu sera la joie de E nou remèsye chak zanmi ki ap patisipe, zanmi Facebook yo, nou salye nou, nou salye nou nan non Jezi. Nou remèsye chak zanmi ki deja branche ebyen radyo Vi Nouvèl TV Online. Nou diw byenveni nan moman sa a ki se louwanj a Letènèl. Nou ap salye chak frè e sè e nou ap salye nou kèlkeswa kote ke nou ye, nou ap salye lè frè e sè ki nan Santiago de Chile e nan komin espesyalman nan komin Quilicula e nou ap salye legliz advantis e Ebenezer e nou ap salye tout sektè relijye yo kèlkeswa e nou salye nou nan non Jezi. Legliz, nou salye des frères et sœurs e Philadelphie Conchalys, les frères et sœurs e gwoup Sentinelle, nou salye nou e deja e ou menm ki ap swiv live sa, ou menm k ap swiv Radio TV Online, se moman pou ke ou kapab ebyen prepare w pou ke nou kapab adore Letènèl. Dieu est seulement Dieu, mes chers amis, Dieu est seulement Dieu, e nou gen rezon pou ke nou kapab adore Letènèl, pou nou ba l glwa li menm sèl ki merite. Jodi an, nou pral chante, nou pral bay Bondye glwa, nou pral adore l, nou pral louwe Letènèl, nou pral sekwe wòb li pou ke li kapab entèveni pou nou. Jodi an, nou kapab di ki se twazyèm jou nan moman semèn de priyè e alò de louwanj. Pa bliye, e nou genyen du 4 au 10 ki se semèn de louwanj e du 11 au 14 ki se semèn dentèsesyon. Ou menm ki gen priyè, ou menm ki gen yon demand e ki lopital, ki ap soufri, e n ap tann moman sa yo, n ap tann priyè yo pou ke ou kapab patisipe, pou kapab akonpanye nou nan pwogram sa a. Ou menm, ebyen, ki ap swiv Radyo Vi Nouvèl, branche, paske nou plase, nou dispoze pou ke nou kapab non sèlman bay e kominote e sektè kote ke nou ye an pou nou ba l sèvis, e nou dispoze pou ke nou kapab bay kominote, ebyen, nan komin Chili an sèvis, nan kominote ayisyèn nan. Alò, mes chers amis, nou deja, nou salye w, e pa bliye gwo koze a, ki se inogirasyon du 16 au 17. Inogirasyon an, n ap gen anpil moun k ap ansanm avèk nou. Deja prepare w zanmi m pou ke nou kapab patisipe ansanm. Mentnan nou rive nan moman kote ke nou pral louwe Letènèl. Pandan ke nou pral chante, nou pral chante le nimewo 81. Nou pral envoke Letènèl pou nou ba l glwa, li menm sèl ki merite. Paske, chè frè e sè, nan louwanj, nan adore, nan adorasyon, bay Bondye glwa, ebyen Bondye, ebyen l ap entèveni. M pa konn ki doulè ke w ap simonte jodi a, men nou pral chante avèk vi, nou pral bay Bondye glwa, nou pral adore l an espri e an verite. Dispoze kè w, paske moman sa a, ebyen se semèn de louwanj e adorasyon, dispoze w pou ke w kapab louwe Letènèl. Ou menm ki fèk antre, ki nan travay, ki rantre, ou menm ki nan lari, ou menm ki nan machin, ebyen moman sa a se moman pa w ke l ye, prepare w nou pral chante pou nou bay Bondye glwa dans le numéro 81. À toi la gloire, ô ressuscité, à toi la gloire pour l'éternité. À toi la gloire, ô ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. Brillant de lumière, l'ange est descendu. Il roule la pierre du tombeau vaincu. À toi la gloire, à toi la gloire, ô ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. Vois le paraître, c'est lui, c'est Jésus, ton sauveur, ton maître, oh, ne doute plus. Sois dans l'allégresse, peuple du Seigneur. Heureux dis sans cesse que Christ est vainqueur. À toi la gloire, à toi la gloire, ô ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. Craindrais-je encore? Il vit à jamais. Celui que j'adore, le prince de paix. Il est ma victoire, mon puissant soutien, ma vie et ma gloire. Non, je ne crains rien, à toi la gloire, à toi la gloire, ô ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. Amèn, amèn. Nou gen rezon pou nou louwe Letènèl e nou gen rezon pou ke nou kapab bay Bondye glwa. Men nou pral li ansanm. Nou pral li ansanm dans le psaume, dans le psaume 24. À l'Éternel la terre, ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent la face de Jacob. Portes, élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? Éternel fort et puissant, Éternel puissant dans les combats. Portes, élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Amen. Nou pral fèmen zye nou pou ke nou kapab louwe, priye Letènèl. Éternel notre Dieu, notre Père, Papa nou ki nan syèl la, ankò yon fwa nou reyini pou nou kapab louwe non, egzalte non. Deja Senyè, ba nou pwisans du Saint-Esprit, paske nou konnen nan louwanj, ebyen, pwisans ou ap manifeste. Nan louwanj, ebyen, n ap ranpòte laviktwa. E nan louwanj, ebyen, nou ap, ebyen, n ap gen konba sa a. Père Céleste, accorde-nous, Seigneur, ta puissance, ta grâce. Nou pral kontinye ba w louwanj. Deja, Seigneur, asiste nou, padone peche nou, beni chak frè e sè ki twouve yo e ki twouve yo nan yon aktivite kèlkonk, ebyen, pèmèt aske yo va, ebyen, jwenn moman sa a, kote ke yo pral adore Bondye, yo pral bay Bondye glwa. Mèsi deja, Céleste Père. Accorde-nous ta puissance, ta grâce. Fè nou santi ta prezans pandan ke nou ap fè louwanj sa. Ede nou, Seigneur. Nou pa priye paske nou bon, men nou priye au nom de Jésus, lui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. N ap kontinye chante, mes chers amis, pou nou bay Bondye glwa. Nou pral kontinye chante, ebyen, dans le numéro 46. Oui, je veux te bénir et chanter, et chanter ta clémence. E, chers frères et sœurs, pa bliye, e pandan ke w ap fè louwanj, gen mirak ki ap opere. Pandan ke w ap fè louwanj, ebyen, gen anpil pòt ki te fèmen, y ap ouvè. Pandan ke w ap fè louwanj, ebyen, e gen de mirak ki ap fèt ke w pa t ap janm imajine. Ebyen, moman sa a li konsakre louwanj. Alò, semèn de louwanj pou ke nou kapab bay Bondye glwa, e an menm tan, semèn sa a li konsakre pou l'inauguration de la radio Vie Nouvelle. Alò, nou pral chante ansanm e le numéro 46. Oui, je veux te bénir et chanter ta clémence. Oui, je veux te bénir et chanter ta clémence. Hélas, Seigneur, je t'avais irrité, mais tu m'as d'un regard rendu ta bienveillance en me lavant de mon iniquité, en me lavant de mon iniquité. Le Dieu fort est ma paix, il est ma délivrance. De mon esprit, il bannit la frayeur. Je veux donc en lui seul mettre ma confiance et donner gloire à mon libérateur, et donner gloire, et donner gloire à mon libérateur. Venez, venez, enfants de Dieu, puisez pleins d'allégresse l'eau du salut à la source, à la source des eaux. Racontez les bienfaits, proclame la promesse de l'Éternel qui guérit tous vos maux, de l'Éternel, de l'Éternel qui guérit tous vos maux. Nous te célébrerons, Seigneur, dans nos cantiques, nous qui savons jusqu'où va ton amour. Tu fais pour tes enfants des choses magnifiques. Nous bénirons ton saint nom chaque jour. Nous bénirons, nous bénirons ton saint nom chaque jour. Gloire aux deux trois fois saints, que l'Église révère. Wi, glwa o Pè, o Fis, o Sentespri. Gloire à toi, cher Sauveur, dans les cieux, sur la terre. Gloire à jamais, gloire à toi, Jésus-Christ, gloire à jamais, gloire à jamais, gloire à toi, Jésus-Christ. Amen. Amen. Nou gen rezon pou nou louwe Letènèl. Nou gen rezon pou nou chante avèk vi, pou nou bay Bondye glwa. Menm lè gen move plan k ap fè kont ou, ebyen, devwa w se chante bay Bondye lwanj. Devwa w se louwe Letènèl, menm jan avèk apot Pòl, menm jan avèk Silas ki te nan prizon. Ebyen, yo t ap chante, yo t ap bay Bondye glwa, Bondye te entèveni nan lavi yo. An nou kontinye chante, an nou louwe Letènèl dans le numéro 25. Gloire, gloire à l'Éternel, qu'un cantique solennel, qu'un cantique solennel de nos cœurs monte à son trône. Quand il crie, oh, qu'il est grand, quand il crie, oh, qu'il est grand, qu'il est juste en punissant, qu'il est bon quand il pardonne. Il parle, cet univers s'élève au puissant concert, s'élève au puissant concert de sa parole vivante. Et des astres radieux, et des astres radieux, sa main jette dans les cieux la poussière étincelante. Il accuse, il accuse le pécheur devant cet accusateur, devant cet accusateur, sent sa profonde misère. Et s'écriant son effroi, et s'écriant son effroi, montagne tombez sur moi, cache-moi de sa colère. Mais l'âme à qui le Seigneur s'est donné pour rédempteur, s'est donné pour rédempteur, goûte une paix ineffable. Objet d'un si grand amour, objet d'un si grand amour, elle éprouve un doux retour pour ce Sauveur adorable. Ô Dieu, ô Dieu, que tes rachetés toujours chantent les bontés, toujours chantent les bontés de celui qui leur pardonne. Gloire, gloire à l'Éternel, gloire, gloire à l'Éternel. Ce cantique solennel montera jusqu'à son trône. Amen. Amen. Ann nou di sa ansanm avèk mwen. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Menm si yo gen plan y ap fè kont ou, menm si y ap fè e y ap planifye pou yo kapab elimine w, menm si y ap fè plan pou yo kapab mete w a lenfinitif, ann nou di sa ansanm avèk mwen, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Mon âme bénit l'Éternel, et tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités. Tande wi, chè frè e sè. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Mon âme bénit l'Éternel. Amèn. Nou gen rezon pou nou chante pou nou bay Bondye glwa. Semèn sa ki konsakre semèn de louwanj e lòt semèn, chè frè e sè, kote ke nou pral, ebyen, reyini ansanm avèk direktè radyo an ki se frè Emmanuel pou ke nou kapab, ebyen, priye pou moun ki malad yo, priye pou tout moun, ebyen, ki bezwen delivrans. M pa konnen kisa w ap afwonte nan moman sa, ebyen, nou dispoze nan ak tout staff radyo a pou ke nou kapab bay Bondye glwa, adore li an espri e an verite. An nou li ansanm avèk mwen le psaume 121, Cantique des degrés. Je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te gardera ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Éternel est celui qui te garde. Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne frappera point, ni la lune pendant la nuit. Éternel gardera de tout mal. Éternel gardera ton âme. Éternel gardera ton départ, dès ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Bondye, le Tout-Puissant, Dieu est Dieu, ebyen se li menm ki konnen lavi w, se li menm ki konnen kòman ou te kòmanse, e se li menm ki konnen kijan w ap fini. Menm lè lèzòm ap fè plan pou yo di ke, ebyen, yo mete w a lenfinitif, menm lè lèzòm di pwen ale a la ligne, n ap di sa ansanm avèk mwen, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ou menm ki dispoze, ou menm ki, ebyen, nan moman sa k ap swiv live la, nou ap salye tout zanmi ki sou Facebook k ap swiv nou nan moman sa. Ebyen, kote ke Bondye pèmèt ou sòti, ou antre, n ap di, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ann nou chante ansanm avèk mwen, chè frè e sè. Ann nou chante pou nou bay Bondye glwa, e aprè nou pral priye Letènèl pou nou kapab envoke Letènèl, paske Bondye, ebyen, renmen lè ke ou souke pye l. Letènèl renmen lè ke ou, ebyen, ou rele l avèk fwa. E se sa k fè nan Ebre 11 vèsè premye li di, La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ann nou chante ansanm avèk mwen le numéro 80, Christ est ressuscité, quand des chants joyeux son triomphe en tout lieu soit exalté. Christ est ressuscité, quand des chants joyeux son triomphe en tout lieu soit exalté. À toi la gloire et l'honneur, ô Sauveur, ô puissant Rédempteur, du sépulcre tu sortis vainqueur, Prince de vie et Prince de paix. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, gloire à jamais. Christ est ressuscité, cherche lui toujours. Ô peuple racheté, force et secours, à toi la gloire, à toi la gloire et l'honneur. Ô Sauveur, ô puissant Rédempteur, du sépulcre tu sortis vainqueur, Prince de vie et Prince de paix. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, gloire à jamais. Christ est ressuscité, par lui nous vivrons, et dans l'éternité nous régnerons. À toi la gloire, à toi la gloire et l'honneur, ô Sauveur, ô puissant Rédempteur. Du sépulcre tu sortis vainqueur, Prince de vie et Prince de paix. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi. toi gloire à jamais. Amèn. Amèn, amèn. Wi, e nou pral dispoze kè nou pou ke nou kapab priye Letènèl. Men pa bliye zanmi m, ou menm ki gen temwanyaj, vandredi si Dye ve, ou menm ki gen temwanyaj, ou kapab rele, paske n ap bay yon nimewo telefòn, ou kapab rele. E jou an n ap dispoze pou ke nou kapab mete, ebyen, nimewo telefòn nan, e pou nou kapab rele nan radyo a. Ou gen temwanyaj, kèlkeswa sa Bondye fè pou ou, ebyen, rele, paske vandredi nou ap dispoze, ebyen, pou ke nou kapab, pou w kapab patisipe ansanm avèk nou. Nou pral, demen si Dye ve, nou ap bay nimewo telefòn nan. Jodi an, nou poko ap bay li. Demen si Dye ve, n ap bay nimewo telefòn nan pou ke ou kapab rele nan radyo a, pou nou kapab priye Bondye pou sa Bondye fè pou nou. E n ap temwanye pou sa Bondye fè pou nou e sa l ap kontinye fè pou nou. Nou pral dispoze kè nou pou nou kapab priye Letènèl. Éternel notre Dieu, notre Père, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w ankò yon fwa, nou egzalte non w. Nou di w mèsi Seigneur pour ta grâce, pour ton amour infini. Kote ke Seigneur nou reyini, nou reyini pou nou kapab adore w, ba w glwa, ou menm sèl ki merite. Nou reyini Seigneur pou ke nou kapab, ebyen, remèsye w pou sa w fè pou nou. Pandan jounen an, nou te nan aktivite pèsonèl nou. Ebyen, Senyè, ou pwoteje nou. Gen nan nou, Senyè, ki te nan aktivite kote ke nou t ap kenbe de materyèl. Gen nan nou, Senyè, ki t ap kondwi machin. Gen nan nou, Senyè, kote ke nou te gen de aparèy nan men nou. Gen nan nou, Senyè, ki te rete nan mezon. Gen pitit nou yo ki al lekòl, ke ou pwoteje. Nou pa tande okenn movèz nouvèl. Nou di w mèsi, Senyè. E sa ki resevwa movèz nouvèl yo, deja ede yo, Senyè. Ba yo fòs, kouraj nan moman sa. Nan moman sa, Senyè, nou pwoche devan w pou ke nou kapab louwe non w, egzalte non w. Malgre, Senyè, eta peche nou yo, malgre tout sa nou fè devan w ki pa bon, men ou ize pasyans anvè nou, ou ba nou posiblite aswè a, kote ke nou reyini pou nou kapab adore w, ba w glwa, ou menm sèl ki merite. Senyè, semèn sa a se pa san rezon ki fè ke nou reyini. Semèn sa a nou reyini se pa san rezon. Men semèn sa a li dedye espesyalman pou l'inauguration de la Radio Vie Nouvelle. Senyè, staff sa a reyini pou nou kapab met tèt ansanm pou ke nou kapab ede kominote ayisyèn nan peyi Chili. E non sèlman peyi Chili, tout frè e sè ki eparpiye nan mond nan. N ap mande w, Senyè, pou kapab devèse sou nou, Senyè, les plus riches bénédictions, ou kapab devèse sou nou, Senyè, ton Sentespri, paske n konnen, Senyè, san Sentespri, nou p ap kapab fè anyen, men avèk l'aide du Saint-Esprit, nou va réaliser de grandes choses. Deja Senyè, nou remèt legliz yo nan men w. Nou remèt frè e sè yo nan men w. Nou remèt fanmi yo nan men w. Nou remèt, Senyè, timoun yo. Nou remèt, Senyè, aktivite nou. Nou remèt, Senyè, travay nou. Nou remèt, Senyè, ebyen, tout pwojè nou yo nou gen pou nou fè pou ou. E non sèlman pou ou, men pou nou menm tou, Senyè. Nou remèt tout bagay sa yo nan men w. Senyè, nou ap viv nan yon mond kote ke mond lan, ebyen, li chanje fizi l zepòl. Men pèmèt aske nou menm pou nou pa fè yon vòl de fas, men okontrè, nou va rete nan pye w pou nou kapab louwe non w, pou nou egzalte non w, paske pwen sansib ou, Senyè, nou konnen se louwanj. E moman sa aswè a, Nou reyini pou n kapab louwe non w, e n konnen nan louwanj nan nou ap pòte laviktwa, e n konnen nan louwanj nan ap gen mirak k ap fèt. Senyè, nou dedye moman sa a, semèn de priyè lan, de louwanj nan, pou ke ou kapab fè entèvansyon pou staff radyo a. Nou remèt, Senyè, ebyen, des frères et sœurs ki epapiye nan mond nan. Zanmi Facebook yo, zanmi TikTok yo, zanmi YouTube yo, tout zanmi radyo Vi Nouvèl ki ap swiv, ebyen sa ki lakay yo k ap swiv radyo a, n ap mande w Senyè ke w kapab pase men gerisant ou sou yo, ke w kapab kouvri yo anba manto de gras ou Senyè. Senyè Jezi, Nou remèt peyi Chili kote ke n ap viv. Nou remèt Ayisyen ki ap viv nan peyi sa a. Nou remèt, Senyè, Ayisyen ki ap viv ann Ayiti, k ap viv de moman difisil. E n konnen, Senyè, jou an pa two lwen, Ayiti gen pou sòti nan sitiyasyon sa a e nou si e sèten, sèlman pou ke n kapab fè yon vòl de fas, pou ke n kapab ini nou d'un sèl vwa, paske n konnen, Senyè, nou pa pitimi sangadò. Avèk ou, n ap ranpòte laviktwa. Avèk ou, nou ap pi fò. E o non de Jezi, ebyen, tout move plan yo ap echwe. Pè Selès, nou remèt, ebyen, e tout legliz yo, tout frè e sè yo. Nou remèt, Senyè, legliz yo, Senyè, paske yo ap afwonte de moman difisil. E deja akonpanye yo, dirije pa yo. Senyè, ou konnen ou se Dye, le kòmansman e la fen. Ou kapab fè dè mirak. Gen zanmi nan moman sa ki ap soufri, gen zanmi ki sou kabann lopital, gen zanmi, Senyè, ebyen ki bezwen delivrans, o non de Jezi, kote ke yo ye a, Senyè, nou konnen w ap delivre yo. Papa, fè nou gras. E nou remèt e PDG radyo a. Nou remèt, Senyè, ebyen, e chak zanmi ki ap swiv radyo sa a, Senyè, fè nou santi prezans ou. Padone peche nou. Ban nou fòs, kouraj pou ke nou kapab toujou chante pou ou. Accorde nous, Seigneur, ta puissance, ta grâce. Fè nou santi ta prezans, afin ke nou kapab mache sou menm pa ou te konn mache pandan ou te sou tè a. Padone nou, fè nou santi prezans ou. Nou pa priye w paske n bon ni nou diy. Nou pa priye w paske nou jis. Nou pa priye w paske, ebyen Senyè, nou parèt pi sen. Men nou priye w nan non Jezi, Lui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Non pa pouvwa, non pa pwisans, men pa Lespri, dit le Seigneur. Non pa pouvwa, non pa pwisans, men pa Lespri, dit le Seigneur. Montay yo, montay yo deja deplase, montay yo deja deplase, montay yo deja deplase, men pa Lespri, dit le Seigneur. Ou menm ki anba live la, si w kwè sa, si w kwè Bondye opere mirak nan lavi w, an nou di sa ansanm avèk mwen, Amèn! Amèn! Si w kwè sa, di sa pi fò, Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Amèn. Chers frères et sœurs, nou kontan dèske nou te ansanm avèk nou. Se te avèk nou, frè nou, e Kervens Alcide, e moun ki te sou konsol la, e se PDG, e Luckson Elma, ebyen deja nou swete ou bòn nwi, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab akonpanye w, e ke Bondye kapab fè entèvansyon nan lavi nou chak ki la. Pa bliye, randevou a se pou demen si Dye ve, e jedi, vandredi, n ap tann temwanyaj yo, ou menm ki gen temwanyaj, demen si Dye ve, n ap bay nimewo telefòn nan pou ke ou kapab rele e pou ke ou kapab e temwanye. E lè nan temwanyaj la tou, ap gen lòt moun ki ap viv temwanyaj sa a, ebyen, tout moun ap benefisye. Deja ke Bondye kapab beni nou.